Jan nou kapab remake, jodi a nou lakay Mèt JB Hassani. Enben, Mèt JB Hassani, s on plezi pou bò pou mou Ayiti lakay ou. Kòman nèg? Nou la zantray, nou la, n ap kandjole kousi kousa. Monchè, m pa vin la pou la premyè fwa. Men, jodi a m la nan kad yon entèvyou pou n fè yon ti pale nan zafè sa ki gen pou wè avèk pwojè Mèt JB Hassani. Paske mwen okouran, Mèt JB Hassani gen plizyè pwojè, men m fokis sou albòm ki pral sòti a. Alò, s on albòm m tande deja, men ki poko sòti. Ou al mande m kòman m fè tande l. Alò, se pou sa n la jodi a, pou n kapab fè yon ti pale de albòm nan. Mèt JB, albòm nan prèske kuit. Ki bò l sòti? Ki bò l ye pou le moman, albòm nan? Donk, an brèf, albòm lan se yon albòm mizik k ap sòti ansanm avèk 17 mizik ki ap rele Enfinite. Donk, nou gen anpil mizik nan studio. 17 mizik se pa bagay dan griyen, se pa bagay jwèt. Donk, e sitou lè pou nou antre atis yo, pou nou, atis k ap kolabore ansanm avèk nou yo, e featuring yo. Donk, sa oblije pran di tan. E albòm la fèt nan plizyè studio. Donk, chak studio gen kapasite e fason yo travay. Donk, nou oblije ap pran ti tan. Men ki p ap soti twò lontan. K ap soti nou 17 nan mwa la, ki p ap twò lwen la. Se konsa. Nou abitye nan lakou a deja, e nou konn tande mizik yo. JB, ki bò enspirasyon sa sòti? Pwodui 17 mizik sou yon albòm a sans, bèl bagay, bon beat. Yo, ki bò enspirasyon sa soti? An brèf, si se pou 17, li te ka soti 30 mizik yon kou. An brèf, nou gen plis ke 30 mizik ekri. Se eseye n ap eseye chwazi anndan 30 mizik lan ki 17 mizik nou ta pran. Men finalman sa yo ki gentan nan studio ki gentan fin record e ki nan faz miksaj, yo la nèt. Men sa yo ki poko anrejistre menm nou poko travay sou yo a, donk nou poko konnen kiyès n ap chwazi. Men nou gen yon ansanm de tit ki la, nou pa ka depase, ki se 17. Nou pral rive sou tit yo. Di bò pou mwen Ayiti ki ba w jwenn enspirasyon sa pou ekri 17 mizik nan yon albòm. Atravè lanati. Atravè lanati paske souvan se sa nou wè k ap pase, e tout sa k ap pase yo se lanati. Se atravè sa k ap pase, sa nou santi, sa nou wè e atravè eksperyans. Donk epi enspirasyon yo vini. Pafwa nou konn sou veyikil, n ap kite yon depatman, n ap pran lòt depatman epi nou ka wè yon bagay sou bò wout la oubyen nou ka pase yon kote nou wè yon aksyon epi li enspire nou a kèk bagay. Nou ka fè yon.